Mwen ka di nou kòman sa fè mal lè w gen volonte pou chanje epi w gade ou kanpe devan yon sistèm, ou enpwisan pa rapò a sistèm nan. Se yon fristrasyon ki di. E gen anpil prezidan, mwen menm, m te konn petèt te konn pale mal. Jodi a m fè mea culpa m pou m di yo gen dwa pa t gen kouraj pa m. Yo te gen dwa pa t gen nivo sajès ke m gen ki pou te pèmèt ke yo te ka pran kou ke m pran. Paske fò m di nou m pran anpil kou e m sipòte yo pou peyi a. Paske m konnen ke si nou bezwen yon peyi meyè demen, se pou n gen rezistans, pou n ka pran kou, men pou n pa bay kou. E m pran kou. Men sa granmoun toujou di, bay kou bliye. Kote mak sonje. Kou ke m pran yo, m toujou di, rira bien qui rira le dernier. Jodi a, se mwen k ap pran dènye. Paske nan dènye ane manda m, konstitisyon peyi a, l ap chanje. Nou tout ki sot la, ki chita la, nou soti dan de peyi, nou pa janm pase yon entèriptè pou n gade limyè lakay nou pa limen. Nou pa janm woule sou.